Wi, m te gen manadjè, e Max se manadjè m, e depi anvan konkou a te kòmanse. Mwen di, oh, ben c'est une surprise alors. Ou te sipoze di m ou gen manadjè. Epi di, ben, puiske nou nan prezantasyon dè manadjè, mwen menm tou m ap prezante manadjè pa m tou. Li di, non, se avè w m bezwen pale. M di, avè w sèlman m bezwen pale? M di, non, non, m di, si m ap pale avè w la kounye a, nou pa bezwen moun nan mitan nou. Men si w di m w ap prezante m manadjè, sa se yon lòt kad. Mwen menm tou m ap prezante w manadjè pa m. Manadjè pa w, paske w gen manadjè tou. M gen manadjè tou. Nou manadjè. Sa vle di, Ah bon. Sa vle di kounye a la, mwen menm m di m ap prezante manadjè, men ti ri a wi, e ri sa yo k ap pran peyi a. Epi kounye a m di m ap prezante manadjè pa m. Li prezante m manadjè pa l, epi mwen menm m prezante l manadjè pa m. Men, gon bagay, li pa t tèlman, mwen menm m t ap repwoche manadjè a pou m di l, chèf Lin poko fin kwizine pou w al nan Guy Wewe w al bay entèvyou, ou gentan al pran devan. Men chèf Lin pa pale nan Guy Wewe. Non, men se Max k al pale. M di Max, ou pa sipoze. Mwen menm menm, Pè Da, an verite, mwen pa konn si Max gen tout relasyon envergure de, e kòmsi m ta di w, ou gen yon pakèt relasyon avèk Mana, epi li parèt yon kote, yo pran l pou yon senp moun. Kòmsi se yon moun yo peye k vin fè yon travay. Sa vle di, si Pè Da se yon moun ki enpòtan nan vi l, ey. Ou pa t konn si Max te gen tout pouvwa sa yo? Non, m t ap pale yon lòt jan. Gen de bagay m pa t ap menm enplike ladan l menm. Max se mèt afè. Gade gwòsè bagay mwen di, mwen di Max, lè chèf la parèt an piblik lòt ou ap kenbe men l, w ap leve anlè, w a di se yon fanmi Dangletè, se yon wa avè yon rèn, mwen di ret dèyè bay chèf la parèt devan. Mwen pa t konnen. Gwòsè pawòl sa m ta pral di. M pa t ap janm di, mezanmi, m pa t ap janm di bagay konsa. Ou gen kontwòl tèt ou. Pou m ta al di Max pa al nan Guy Wewe, mezanmi, m pa t ap janm di bagay konsa. Daprè mwen, se kòmsi. Ou pa t konn si Max te tout chèf sa. Mwen menm pou mwen se yon soumoun ki vin pran bèl la nan men chèf Lin. Se sa w panse. Mwen menm menm wòl mwen m ap pwoteje chèf Lin. Paske. Pou ou menm se sè w. E sè mwen e pitit mwen, se pou m kenbe l paske se yon enkoni l peye. Ou konprann sa m di w la? Jiskaske ankò lè li fè chanje zèl la, moun ap Western Union, m di se dezòd, kite sa, se sèlman matant Lin nan pou resevwa kòb. Ou se chèf konkou. Gade m kanpe an chèf konkou. Paske daprè mwen e sèl mwen l genyen, moun k ap ede l yo se enkoni. Men pandansetan, se lè m ap aprann Max te gen 2 zan deja, 3 zan deja, se Max ki enskri l nan konkou, se Max ki reponn, e Max ki te bay 20 000 ewo. Mwen di, mezanmi, gad bagay. M pa dòmi non. M kouche m pa dòmi, m kouche m pa dòmi. M kouche, mwen di, mezanmi. Sa vle di, m santi m pèdi, m santi Ou livre. Mwen livre, m kritike tèt mwen, m soumoun, mwen santi yo abize de mwen, mwen santi kòmsi m di, waw, gad on kou. Sa vle di, m di, shit, bagay la ban m reflechi mwen. Sa pi mal ke Jovenel wi. Oh, sa pi rèd. Paske m di, walala, mwen di, shit. Nan kisa m pran la? Nan kisa m pran kounye a? Se kòmsi m antre nan yon pakèt bagay, m ap reflechi tèt mwen, m di men m depase. A yon sèten moman ou te wè tèt ou fò w te an Frans. Wi, fò m te an Frans. M depase lè bòn san savwa. Mwen di, waw, men, waw. Kòmsi m ap repwoche tèt mwen de yon bagay m pa ta sipoze repwoche tèt mwen. Sa rive. Si, wi, si yo di. Pawòl 500 dola, e pa Lin ki voye 500 dola ban mwen, ni Max. Se yon kouzin. M se kouzin Lin. Oh, m voye 500 dola ba ou pou w kapab pa. Ou remèt li, di w kenbe. Pa, Kòman pou m remèt li a? An non m mande w. Non, m pa ta ka remèt li. Kòb inosan, kòb pa nan kont a moun. Sa vle di. Men ta voye, si w te gentan ba li, voye, voye. Non, men yo voye yon kòb vini. Se pa mwen k mande l. Split li ansanm avè m. Kòb la inosan, menm si m ap fè yon zen avè w, ou gon kòb ou voye ban mwen, kòb la inosan, kòb la pa nan zen moun. Depi l antre ou kenbe l. Li inosan. Yo di w renmen kòb, èske se vre? Kiyès ki pa renmen kòb? Non, kesyon pa m avè w. Men m renmen kòb, men m pap vòlè kòb. Ok, ale. Sa se yon lòt bagay. Ou mèt avanse. Kounye a la, li di m, epi se moun nan antouraj Lin ki pran pawòl oubyen ki eksite oubyen bagay, men mwen menm, m pa t bay Lin 500 dola. Mwen ba l yon opòtinite. M ba l piblik mwen, m ba l platfòm mwen, mwen ba l tan m. Ou bay plis ke sa. M ba l enèji mwen. Sa vle di m bay yon opòtinite pou l briye pou Ayiti, paske mwen menm m pa konn fè manje, m pap ka al nan Guinness Record. Ou pa konn fè manje, Yanko? Anfèt, lè m di m pa konn fè, m konn fè manje pou m manje lakay mwen a zanmi m. A mari w? Men, a mari mwen, men m pa konn fè, w ap mete pawòl nan bouch mwen. Non, non, men. Ap melanje w. Pa vin melanje l la. Pèda, fè twò jan pou met pawòl nan bouch mwen. M pa gen mari, Pèda. W ap, Pou mennaj ou, kèlkonk. Pou mennaj ou, ti zanmi. Ti zanmi. Men m pa ase pwofesyonèl pou m ta. Nan nivo sa. Nan nivo, bon. Lè m gade yon moun, epi li prezante m diplòm, li prezante m papye, li prezante m kote l enskri, mwen di, men tu es capable. Epi m gade paj li, m di, oh, non sèlman w kapab, w ap fè sa w ap fè a byen, let's go, m avè w. Men kounye a la, epi li pa reponn mwen, li pa reponn, nou pa janm pale. Se jou lè videyo a sòti a, lè pèp la kòmanse ba l bwa kale. Ap lapide l. Epi li kloup, Bwa kale, wi. Li sone telefòn, wi, yo ba l bwa kale anfen. Li kloup, li sone telefòn mwen. M di, alo? Oh, wi, bonjou ankò. M di, ha ha! On t'a eu. Mwen di, comment vas-tu, ma chérie? Li di, ça va, ça va. M di, ou pa janm reponn mesaj mwen. Ah, je veux juste savoir quand est-ce qu'on va faire l'interview. Men m te Boston, m ap anrejistre. M di, malheureusement, pour le moment, je suis occupé. Men manager la te di m, ekri yon mesaj, di konsa, m twouve w trè dwòl, m ekri w pa reponn. Si m te fè w sa lè w te ekri m nan, ou pa t ap janm kote w ye a kounye a. M di, non, m p ap di l anyen. Men, li cho. Ankò, s'il te plaît, quand est-ce qu'on va faire l'interview? Men mwen menm, mwen di, m p ap reyaji, m ap kite l pou l jere l, paske li te di m, ou konn kijan m ye, Pè Da. Dèfwa, fòk ou kite yon moun afwonte pwòp reyalite l. Ou wè pitit mwen an, mwen di l pa sòti lèswa oubyen pa frekante de seri de moun, toutotan li pa wè sa k gen nan sa m t ap di l la, pou l frape pye l, pou l frape pye l, li p ap janm aprann. M panse kounye a, lè m, si m ta kontinye pale avè l oubyen byen avèk li oubyen kontinye fè whatever sa m ap fè avèk li, si m ba l yon konsèy, l ap etidye sa m di l la mye. E m tèlman te bezwen temwen, manadjè m nan ba l konsèy, manadjè m nan di m, li pa enteresan pou vin pale de manadjè w online, paske mwen menm m pa janm bezwen parèt nan yon bagay ankò. Manadjè a ou la pou manèdj, antre, sòti, chèche kontak, chèche kontra pou moun nan. Pa egzanp, manadjè w otomatikman vin pale avè w avèk.